Hello! Coucou mes nounous, j'espère que vous êtes en forme. Mwen espere ke nou tout anfòm, nou byen, gras a Dye mwen anfòm mwen menm. Ben, jodi an mwen pote yon lòt pi bèl videyo pou ou. Anvan m al pi lwen nan videyo sa, m ap di mèsi. Mèsi pou lanmou nou, mèsi ak tout moun k ap sipòte La Belle Huile nou. Donk, mèsi ak ansyen abòne m yo e avèk ou menm ki fèk ap swiv mwen. M ap di w byenvini nan fanmi an, ouvè kò w, ouvè kò w, men pa fè egoyis, pataje ti videyo yo yon fason ke pou ka pèmèt fanmi an gen plis moun ladan l e gen plis moun k ap aprann pa rapò avèk videyo m yo. E silvouplè mes amours, pa sèlman ap di m felisitasyon, m aprann yon pakèt bagay de videyo w yo, men montre m ke w ap epole m, w ap sipòte m, pataje ti videyo yo, pataje yo yon fason ke pou ka grandi fanmi an, pou ka ankouraje m tou pot plis videyo, e pou ka ankouraje m tou pou m travay plis. Sa m pote jodi an? Jodi an m pote yon videyo pou nou, pou m pale nou de kèk defo ke fanm genyen, gason pa renmen. Se vre nou toujou di ke chak pen gen fwomaj yo, yon moun ki renmen w la va aksepte w jan w ye an, men Si w onèt ak tèt ou, w ap wè ke gen de defo ke w genyen, gen de defo ke w genyen ki ensipòtab. Pyès moun pa ka viv ansanm avèk yo. Yon fason ke, depi w gentan wè sa, fò w wè ke ya, sa, swa m amelyore sa, oubyen ke m chanje l. Chak pen gen fwomaj yo sèt, men gen pen sèl soup ke yo ka fè. Yo pa gen fwomaj. Chak pen gen fwomaj yo sèt, nan ap tann fwomaj ou an, sa konn rive ke w fè yon ekip foutbòl, yonn nan mesye sa yo pa wè ke ou se yon bon moun. Pandansetan ou te ka jis evalye tèt ou epi w di ke ya, defo sa, fò m eseye chanje l. Paske ka petèt se li menm ki fè nèg pa vle rete avè m. Menm jan pou nou menm tou mesye yo. Donk se yon fason pou mwen di nou ke mwen pral bay kèk nan defo ke fanm genyen, gason pa renmen. Donk ou pral gade èske ou genyen. Si w se fanm k ap swiv mwen la, ou pral gade nan defo sa yo kiyès ke ou genyen yo, kiyès ladan yo ke ou genyen. Donk pou w amelyore oubyen chanje. Si w bezwen yon moun konfòtab ansanm avè w, oubyen si w bezwen kenbe yon nèg nan vi w. Premye defo ke gason pa renmen nan fanm, se fanm ki prezante twòp enèji maskilin. Sa sa vle di? Fanm ki pran pòz gason yo. Depi yo wè l, yo gentan wè se yon gason k ap pale. Tankou wobo, l pa saj, li pa konn kòman pou l pale ak dousè. Pa bliye mwen di nou sa, depi w tande yo di fanm, yo di lanmou, yo di sajès, yo di afeksyon. Sa vle di ke ou pa ka fanm pou pa saj, ou pa afektyez, ou pa konn jan pou pale, ou wobo, ou pa konn jan pou pale ak dousè. Donk, ou pa ka fanm pou pa gen bagay sa yo. Donk, depi yon gason nan vi w, depi gason nan vi w, li wè ke se kòmsi se li k pote jip lan, ou pot pantalon. Defwa, nou pwopòz ke nou twò, nou tèlman endepandan. Dayè, èske nou endepandan vre? Donk, nou tèlman pran pòz kòmsi endepandan, nou vin fè ke nou, m pa pran lòd nan men moun, mwen menm sa m vle se sa m fè, donk yon gason vin nan vi m, ou pa aksepte m konsa ke w al fè w tou, blablabla. Vin fè ke nou vin kòmsi mete gason an an kesyon, l ap poze tèt li kesyon, èske moun sa se stil moun ke m te vle? M pa ka pran yon fanm kòmsi nou de gason, kòmsi nou de wobo, oubyen kòmsi nou se de Golyat. Depi gason kòmanse ap poze tèt li kesyon sa yo, l ap wè ke plas li pa la. Depi nèg la santi ke karaktè dòm ni oubyen pouvwa dòm ni an je, li p ap rete cheri. Li p ap rete, se pou rezon sa ke mwen di w ke si w wè w se yon fanm kòmsi ki pran pòz gason, eseye kòmanse korije sa paske mò. Non yo rele fanm nan, li vle di yon pakèt bagay. Ou pa ka fanm pou pa saj, ou pa konn kòman pou pale. Lè w pale a nèg la menm si l demonte l kòmsi an pou l desann li byen swa. Dezyèm bagay ke gason pa renmen nan fanm, se fanm ki toujou an demand. Li toujou ap mande. Fanm sa pa janm p ap mande, fanm sa pa janm pa gon bagay li p ap mande. Pa sèlman an zòt ke fanm nan toujou ap mande lajan oubyen pou yo achte sesi pou li non, men si ke fanm ki pa janm, kòmsi ki toujou ap di woy, nèg la pa ekri m, li pa ekri m atan, li te dwe gentan ekri m, li te dwe gentan rele m, li te dwe sesi, li te dwe sela, e pa konsa pou li te ekri m, e pa konsa. Mwen di nou sa deja. Depi w wè nèg la sispèk ke ou depan de li nan sans ke li k pou fè tout bagay pou li, ki pou fè w santi w moun, l ap santi plas li pa la. Paske gason swa pa dakò ke kòmsi tout responsablite w sou kont li. Peu importe li se fason ekonomik kòmsi pou l take care w, ensi ke kòmsi menm pou santi w moun, kòmsi li k pou eko, li k pou di w pa fè sa, li k pou di w fè sa, li k pou di w... No! Ou se yon moun kanmenm. Pa bliye mwen di nou sa. Ou sipoze di tèt ou, mwen m se yon gato. Tout moun k ap vin nan vi m se jis dekorasyon gato a. Avèk yo m ap gato, san yo menm m ap gato. Pa bliye, chak fwa ou ta vle di yon betiz, sonje ti pawòl sa wi, nou toujou di w li. Pe enpòt kote l ap pale ansanm avè w la, li toujou di w sa. Lè nèg la vin nan vi w, li wè ke ou erèz deja. Ou se yon moun ki gen konfyans nan tèt ou deja. Ou se yon moun kòmsi ki respekte tèt ou deja. Ou se yon moun ki konn sa w vo deja. Ben sa ap ede l fè plis atansyon ansanm avè w. Ou konprann? Sa ap ede l fè plis atansyon ansanm avè w paske li pa wè se li menm k ap vin fè w moun. Li menm k ap vin fè w moun, li menm k ap vin fè w santi w moun. Donk, depi l wè ke kòmsi ou deja moun pou w ye a deja, donk se li konplete l ap vin konplete w, sa ap pèmèt ke li fè plis atansyon avè w. Se pou rezon sa ke mwen di w ke, donk, pa toujou ap mande nèg la, oh li pa ekri m, li te dwe gentan ekri m deja, oh li di m l al dòmi, li pa ekri m. Donk nan lè sa ou wè l pa sou ou, chache yon lòt bagay pou w fè, al li, chache yon lòt bagay ke w ka aprann, monte sou YouTube lan, gade yon fim oubyen fè yon bagay kèlkonk. Yon fason pou anmède dèyè moun nan. Paske ou pa fòse moun pale avè w, ou pa fòse moun ekri w, ou pa fòse moun prete atansyon avè w. Se sa. Twazyèm bagay lan se une apparence négligée. Sa sa vle di? Yon fanm kòmsi ki pa konn kòman pou l pran swen tèt li. Li tchang tchang. Li an vlaw vlaw. Nan mòd predik la. Katè a. Nan mòd predikatè a, li an vlaw vlaw, kòmsi moun nan pa konn ki stil de rad pou l mete ki fè l byen, ki stil de penyen pou l penyen k ap fè l byen, k ap mete bote l an swa an valè. Konn wè dèfwa nèg la di, manzè se yon bèl ti fanm wi, men li neglijant. Men non, ma chérie. Fò w konn ki stil de penyen k ap fè w byen. Ou pa ka kite yon penyen fè 3 mwa nan tèt ou, ou wè l fè w lèd, ou wè l kòmsi tout nich yo leve, yon bagay kèlkonk. Donk, rele sou kò w ma chérie. Konn kisa, ki stil de rad pou mete, mete w an sexy. Pa vle di pou mete, pou ekspoze tout kò w, pati nan kò moun pa sipoze wè. Apre, e pa sa non ki vle di sa. Kòmsi ou konn kò kisa pou mete sou ou k ap fè w parèt bèl ti fanm, byen fre, byen prezantab, yon bagay kèlkonk. Pa gen kenn nèg k ap dakò pou l gen yon moun nan vi l, men li pa ka prezante l, li ak yon zanmi l ta vle prezante moun nan, menm jan nou wè l ansanm avèk yon gwo vye rad sou li an, li wont pou l di ke sa se madanm mwen. Ki pito ap kache tan pou l prezante madanm li moun nan. Ou konprann? Donk eseye jere sa. Eseye jere sa. Katriyèm bagay la se méconfiance de soi. Sa vle di, mwen fè yon videyo sou sa, mwen pale nou de sa ki rele, m t ap pale de estime de soi, m pale ensi ke faire de toi une priorité. Donk, nan sa yo, m prèske di tout bagay de sa m ap di, sa m pral di an la ki se méconfiance de soi. M p ap twò di anpil bagay. A gad sou chanèl lan n ap wè ke mwen fè yon videyo. Mwen fè 2 videyo sou sa. On nèg p ap dakò antre nan vi yon fi, fi an pa konn tèt li. Li pa konn tèt li, li pa fè tèt li konfyans. Li pa gen anyen l ka di ya. Donk, sa mwen kwè m ka fè l. M konnen m gen kapasite sa. M kwè m ka simonte sa. M kwè ke ya, mwen, kòmsi mwen ase fòt pou m jere sa. M ase sesi. Kòmsi, li wè w pa gen konfyans nan tèt ou. Ou pa kwè nan tèt ou. Ni sa w ka fè, ni sa w ka di, ni sa w ka goumen pou li. Anyen ditou. Men no! Men si w pa konn tèt ou an swa, ou pa konn ki kalite ke w genyen, kòman w pral fè pou eveye, fè soti nan moun nan sa petèt nan li menm li gen kòm kalite k ap dòmi an li menm. Fòk dabò ou konnen ki, ou konnen kiyès ke w ye, ou konnen ki kalite ke w ye, ou fè tèt ou konfyans, lè sa ou vin gon enèji k ap degaje, pral eveye kounye a, pral fè soti nan moun sa k nan vi w lan, de bagay ke l te gen nan li menm kòm kalite ke l te inyore. Donk, kounye a, li menm, si l te manke gen konfyans nan tèt li, li menm li pral chèche, li pral gen menm enèji sa ke w ap degaje an, pou l eveye, pou l chèche gen plis konfyans nan tèt li. Ou konprann? Mezanmi, jere, jere tèt nou non, jere tèt nou. Ben, senkyèm bagay ke nou pral pale se timid. Gason pa renmen fanm ki timid. Fi an timid, sa w vle? Li pa konn sa l vle, li pa konn sa l renmen. Li konnen wi, men li pa ka pale. Pi se vre, timidite an ban, mwen m se yon moun ki trè timid, men pa egzajere. Pa egzajere kòmsi m pa ka di moun nan cheri m anvi fè lanmou, si w anvi fè lanmou. Ou gen mari w, ou pa ka di l ou anvi fè lanmou avè l paske w timid. Ou gen mari w, ou pa ka di cheri achte tèl bagay pou mwen paske w timid. Men non, fòk ou jis alèz ansanm avèk moun nan. chase timidite a, jere timidite a, prèske tout moun gon ti kras lakay yo, men eseye jere l, l ap bon pou ou, sa ap ede w jere relasyon w. Gason pa renmen fanm ki andisi, kòmsi ki rayi moun pou tout bagay. Gen yon seri fanm, 80 pousan fanm gen defo sa. Li èdmi avèk yon fanm parèy li san yo pa gen anyen ki te pase yo, li pa t joure, li pa t gen kenn anyen ansanm avè l. Li jis rayi moun nan. Pou ryen. Li rayi moun nan pou ryen. Donk, sa moun nan gen avè w, mwen m pa vle wè entèl, m pa ka sipòte entèl, m pa santi entèl. Mwen vle pran pòz sesi, pòz sela. Poukisa? Pou ryen. E ou konn wè moun sa kòmsi kè l tèlman di, li nan kont a sè l, li nan kont, li pa byen a sè l, li pa byen a frè l, pou ryen. Donk, moun nan ap mete tèt li an kesyon, moun sa èske li vivab? Èske moun sa, kòmsi, mwen menm, li pral antre nan fanmi m. Kòman l pral ye ansanm avèk yo? Kòman l pral ye a manman m? Kòman l pral ye ak sè m? Sitou mwen menm, m gen yon, jan m te ka di sa, mwen menm ansanm avèk fanmi m, nou vrèman alèz, nou vrèman gen yon bòn kolaborasyon. Donk, kòman m pral fè ansanm avèk moun sa a? Kòman m pral fè? Donk, eseye jere sa an swa, eseye jere sa an swa paske se lè w pa gen konfyans nan tèt ou, se lè w pa renmen tèt ou, ou rayi moun pou tout afè l. Ou rayi moun pou afè l oubyen ou rayi moun san rezon. Eseye jere sa. Pyès moun, pyès moun, se pa sèl gason, pyès moun pa renmen sa. Jan m di an, 80 pousan fanm gen defo sa. Sitou, yo pa jan, li ra pou yon fanm ap sipòte fanm parèy li. Pff, pou ryen. Pa gen anyen. Sizyèm bagay lan se cupid. Gason pa renmen fanm ki cupid, ki ensasyab, ki pa janm kontante. Li pa janm kontante de anyen. Li t ale lòt bò a la, li wè sè l lan, m pa konnen, sè l lan oubyen zanmi l nan te achte yon tab, li vini, li pale, li pale, cheri mwen entèl achte yon bèl tab la, sesi, sela ba, èske w pa gen tab pou ou gen tab? Li gentan bezwen chanje pa l la. Fò l sesi. Lè konsa, ou vin gen, kòmsi ou vin nan polemik ansanm avèk lòt moun, san w pa wè poukisa w nan polemik lan. Menm si w pa gen mwayen, menm si w pa ka posede sa moun nan genyen an, ou vin santi w nan polemik ansanm avèk lòt moun nan. Se sa k konn fè moun nan, menm si l gen yon nèg ki byen ap pran swen l, l ap fè bagay sou li, l ap twonpe l pou l sove kòb, pou l achte lòt sesi, pou l achte lòt sela, menm si nèg sa ap ba l kòb. Paske l pa konn kontante, li pa aprann kontante avèk sa l genyen, avèk sa l bezwen. Ki konn fè ke menm, kòmsi l ap djigit nèg la jouk pou l fè nèg la vòlè, pou l ba l sa l pa ka, sa nèg la pa ka posede. Donk, ou konprann, pyès gason pa renmen sa. Aprann kontante avèk sa w genyen. Lè w aprann kontante avèk sa w genyen, ou pa janm manke anyen. Sa k fè w pa janm manke anyen? Paske w santi w konfòtab ak sa w genyen. Ou jis ap travay pou w achte plis ke sa w genyen. Osi senp ke sa. Aprann jere sa, mes amours. Aprann jere sa si w bezwen moun konfòtab ansanm avè w. Moun nan p ap joure di ke, ya m gen yon madanm, li ensasyab. Li pa janm kontante. Sa m ba li pa janm sifi pou li. Ben, se pa yon bon kalite, se pa yon bon defo. M pa mete l kalite, se pa yon bon defo, se pa yon bon mès. Donk, eseye chanje l, cheri. Pou nou fini, setyèm bagay la se vilgarite. Pyès gason pa swete gen yon fanm nan vi l kote li pa ka fè l konfyans, l ap di tèt li, èske fanm sa m pral marye avè l? M pa wè fanm sa kòm une mère de famille. M pa wè fanm sa kòm yon moun ki pral leve pitit mwen, ki pral edike pitit mwen. Manzè gen gwo mo k ap sot nan bouch li, manzè gen gwo betiz k ap sot nan vi li. Li pa respekte nèg la, li di nèg la nenpòt tenten. M pa nan tenten, m pa nan tchòl bòkòdè. Nou konnen m pa ka repete yo. Menm si yo nan yon diskisyon ki pa kontwole sa k ap sot nan bouch li. Bouch li sal, sa k ap sot nan bouch li sal. Ey! Ma chérie! Jere sa. Kenn gason pa konfòtab avèk yon fanm ki vilgè, ki pa ka jere sa ki rele vilgarite an, ki pa konn ki sa k dwe sot nan bouch li. Paske lè moun nan vin nan vi w, l ap fè pwojè ansanm avè w, l ap gade nan ou menm tou, èske w ka fè yon bon manman? Èske l ka konte sou ou kòm yon manman pitit? Ben, se tout sa ke m te pote pou nou. Videyo pa ka pi long ke sa, mes amours. Mèsi deja avèk ou menm ki pral fin, k ap fin gad videyo sa. K ap fin gad videyo sa, k ap kite yon kòmantè pou mwen. Epi k ap di m kisa ke l aprann e k ap di ke mwen menm m pral pataje videyo sa pou m pèmèt ke plis moun wè l. Donk, pa sèlman ap di m felisitasyon, mèsi m te aprann nan videyo yo, men ensi ke pataje yo mes amours pou ankouraje m, pou m ka pot plis videyo pou nou. Konsa m ap fè plis efò pou mwen ka pote omwen 2 videyo chak semèn pou nou. Fè sa pou mwen mes amours, ankouraje m pou nou ka pèmèt chanèl la grandi. Donk mwen te kontan pou m te pase ti moman avèk nou. Fòk mwen ale mes amours. Mèsi, mèsi avèk nou tout ki pral pataje videyo sa, k ap kòmante videyo sa, k ap kite yon like pou mwen. N ap kwaze yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Je vous adore mes nounous. Bye bye.